Men byeneme, tout sa nou mande w, mete men nou ansanm pou nou fè yon travay efektif pou la glwa de Dye. Mentnan, m ap envite nou ouvri Bib avèk mwen kounye a nan le liv de Egzòd, chapit 18, e se yon pasaj m ap mande w pran anpil atansyon pou li, menm lè m pa ta fin devlope mesaj mwen an jodi a. Men se yon pasaj mwen tèlman admire depi le tan ou m potko menm antre nan lidèchip, m tèlman renmen travay le conseil de Jéthro a sèvitè Moïse, e m te di le jou ou ke Bondye vrèman mete m an chaj yon ministè, m ta renmen vrèman follow konsèy sa a. E pandan ke konsèy sa a pral osi atribye avèk ou menm ki pral osi akonpanye nou pandan tout peryòd sa a ke nou pral pase ansanm. M ap sèlman li kèlke vèsè pou m rachte letan. Nan Egzòd chapit 18, m ap li vèsè 5 lan e m ap li osi vèsè 17 e 18 pou m rachte letan. M ta dwe vrèman li vèsè 5 jiska 21, men pou nou kapab rachte letan, n ap sèlman li apati de vèsè 5 e 17 e 18. Alelouya. Mèsi, Senyè. Egzòd chapitre 18, vèsè 5. Jetwo, Jetwo, bopè de Moyiz, avèk lè fis e la fam de Moyiz, vint o dezè ou il kanpè a la montagn de Dye. Vèsè 17. Le bopè de Moyiz lui di, Ce que tu fais n'est pas bien. Tu t'épuiseras toi-même et tu épuiseras ce peuple qui est avec toi. Car la chose est au-dessus de tes forces. Tu ne pourras pas y suffire seul. Pawòl Senyè a. Men byeneme, sijè mesaj nou pou lè midi sa a, Moyiz, un lidè konsyan. Mes chers bien-aimés, antanke lidè, pafwa fòk ou konsyan de reyalite yo. Kèk reyalite ki parèt devan w, lè bagay la depase konpetans ou, yonn nan bagay ke mwen menm avèk ou nou gen kòm rekou. Mèt la di, Quand la moisson est grande, c'est prier donc le maître de la moisson, afin d'envoyer des serviteurs ou des servantes dans sa moisson. M ap di manman kèlkeswa kapasite yon lidè genyen, li pa ka fè travay la pou kont li. Bondye te mèt te ba ou tout don, ou ka fè mirak, ou ka preche, ou ka dirije, ou pa kapab sèl. Paske Jezi kòm yonn nan pi gran lidè ki pase nan mond lan, li bay egzanp lan. Lòske l vin sou latè chwazi 12 disip pou akonpanye l, e pli ta l chwazi 70, pli ta l chwazi 500 e pik disip. Sa vle di ke travay le ministè pa ka fèt avèk on sèl moun. On moun ki vrèman kòm parèt kòm yon mencho oubyen k ap fè e k ap vrèman fè ekzibisyon. Mwen di ou p ap sifi pou fè l pou kont ou. Car les dons et l'appel de Dieu sont irrévocables. Depi vrèman Bondye vrèman rele w, depi nan premye moman ke w te reponn ou potko reponn, apèl Bondye a li irevokab sou lavi w. Nenpòt moun ke Bondye vrèman mete men sou li deja, moun sa a pa ka chanje pozisyon, moun sa a pa ka pran konje nan apèl ke Bondye gen sou lavi w la. Kèlkeswa kote w ale, apèl Bondye a still ap follow w. E se sa k fè l di, malè a yon moun ki met men nan chari a, ki gade dèyè, li pa dign pou l antre nan wayòm syèl la. Mes chers bien-aimés, l'appel au ministère n'est pas un conseil divin, mais un ordre. Celui qui est appelé doit obéir, comme nous sommes loin d'une ambition personnelle. Lè Bondye rele w nan ankò, kèlkeswa pou yon travay, kèlkeswa se pou yon pòs lakay li, mwen menm avèk ou premye bagay nou dwe fè se obeyi. Paske obeyisans ou, se li k pral mennen w vè le siksè. Men byeneme, pou nou ankò fè siksè nan le leadership, genyen 4 eleman fondamantal ke mwen avèk ou nou dwe aplike. Premye a m di l la, se lobeyisans. Dezyèm nou bezwen la sagesse divine. Twazyèm bagay ke w bezwen, ou bezwen vrèman disiplin. E katriyèm bagay la, ou bezwen la patience de Dieu. Pèsonn pa ka atribye le travail ministériel san ou pa genyen pasyans nan sa w ap fè a. San ou pa gen sajès Bondye ke Salomon te mande a. San ou pa genyen disiplin pou kontinye ankò aplike nan vi w. Epi lobeyisans. E se sa Bondye ap tann nan men tout moun ke l rele yo. Pou fè siksè, pou fè enpak dan le ministè, ou bezwen sè eleman. Nou di ke la nature de l'appel ministériel est providentielle. Apèl pwovidansyèl la se yon apèl ki vini dirèkteman de Dye. Se pa lòm ki rele w, men se Bondye menm ki chwazi w. E kan Dye li chwazi yon moun, pa gen oken ekskiz ke w ka bay. Nou te wè ekskiz Moyiz yo nan Egzòd chapit 3 a. Nan Egzòd chapit 4 la, nou wè Moyiz te bay Letènèl anpil ekskiz. Mwen pa konn pale, e tan de choz. E anpil fwa tou Bondye konn chwazi nou. Nou di vrèman Bondye, mwen menm mwen pa yon langaj ki fasil. Bondye k rele w la, li konnen kapasite w e l konn kisa ke l envesti nan ou. Chak moun ke Bondye rele, li gen yon envestisman l fè lakay ou. Envestisman sa a kapab devlope, se apati vrèman de anbisyon ke w genyen lakay li. Se apati vrèman de santiman ke w manifeste. Si w pa fè menm jan avèk nonm lan ki pran talan an, li sere l la, li di, mwen menm, nonm sa a twò sevè. Mwen menm avèk ou, Bondye envesti nan nou chak yon don diferan. E don ke l envesti nan ou a, se pou fè sèvis li. Bondye pa ba nou talan an sèlman pou nou fè sa nou vle, men l ba nou l pou nou kapab itil a wayòm nan. E se sa maten an, staff lidè a, yo pral mete vrèman sèvis, yo pral mete talan yo, yo pral mete don ke Bondye ba yo a o sèvis de Dye e o sèvis legliz la. Frè byeneme, Jan 15, vèsè 16, nou sot li talè a, li di, Ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Ka nou chak ki la, se pa mwen menm ki chwazi. Men se Papa w menm ki chwazi w, li chwazi w pou kapab pote fwi, des fruits dignes de la repentance, des fruits pou motive lòt moun. Lè w chante, ou motive yon lòt moun. Lè w priye, ou motive yon lòt moun. Lè w ansenye, ansèyman yo travèse yon lòt moun. E se sa nou gen pou nou fè avèk talan ke Bondye envesti nan nou an. Frè byeneme, genyen vrèman de sòt apèl. Il y a l'appel général e lapèl espesyal. Lapèl jeneral, Bondye rele nou tout. Li di vrèman, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Li rele nou tout. Se jeneralman li rele nou tout kòm kwayan. E li rele nou tout pou nou fè yon travay pou li. Gen moun ke li vrèman bay apèl la kòm pastè, gen moun li bay apèl la kòm evanjelis, gen moun li bay apèl la kòm apot. Men nou tout nou gon travay. Men nan apèl espesyal la gen dèzòm ke Senyè a li ankò chwazi. E pou sa yo ke l chwazi a, li mete ankò yon double gras. Li mete vrèman yon double onksyon anndan yo pou yo fè sèvis li. Le cas de Moïse, yonn nan pi gran òm ke listwa Izrayèl konnen. Premye òm de lwa ki bay ankò Izrayèl, ki pote vrèman sousi pèp sa a pandan 40 an Moyiz te ann Ejip la. Li fòme dans la plus grande école de l'Égypte. Men lèse m di w, Moyiz pa t kapab etire pèp Izrayèl la avèk konesans li te pran ann Ejip la sèlman. Se pou sa, lòske Moyiz, a 40 an, li rive nan kan Izrayèl la, li wè kote yon Ejipsyen k ap maltrete yon Izrayelit, li touye l. E sa pral rann ke Moyiz kite kan an pli ta. E Moyiz pral pase 40 an, 40 ane a Madyan, se la fòmasyon espirityèl Moyiz fèt, se la Moyiz pral rankontre ak Letènèl, e se la tou Letènèl pral bay Moyiz misyon pou l al chèche pèp la. Men byeneme, depi le menm moman ke Moyiz te ne an Izrayèl, Moyiz se lòm di misyon. Moyiz se moun Bondye chwazi pou delivre Izrayèl nan sa l te ye a. Bondye chwazi l deja, men Moyiz t ap karese lide kòman pou l tounen ann Ejip. Men byeneme, Moyiz pa t ka tounen ann Ejip avèk fòs pa l, paske l konnen Farawon te pwisan anpil. Men notre Dieu li tou pwisan! Moyiz vrèman t ap tann lè lè a rive, malgre l fè anpil rezistans, men l reponn a lapèl di Mèt. E se sa ke maten an m ap ankouraje nou tout, reponn a lapèl ke Mèt la ba nou. Nou p ap regrèt sa nan lavi nou. Pitit nou va jwi de privilèj. Paske lefètke m reponn a lapèl Bondye, enben, lavi pa m kapab vini yon legasi. Yon legasi prezan e yon legasi fiti tou. Paske sa ke mwen menm avèk ou nou fè kòm aksyon maten an, li vrèman trase yon pon, li trase yon kontinite pou Agape kontinye evre. E chak lidè ki aple a sèvi anndan legliz la, yo aple pou yo pote yon plòs anndan legliz la. M ta renmen w konn sa maten an. Nou chak ki la, nou gen menm dwa ke m genyen an. Nou gen menm dwa ke pastè Roudy genyen an. Se sa k fè, si w wè yon bagay pou fè anndan legliz la, ou pa bezwen vrèman mande moun. Ou bezwen vrèman just fè l kòm yon devwa, paske mwen avèk ou nou aple, nou sove pou sèvi. Men byeneme, m ap soulinye, byenke m p ap antre nan devlopman, genyen vrèman 4 tip de lidè. 4 tip de lidè ki genyen. Genyen sa k rele le lidè biyokratik, le lidè demokrat, e genyen le lidè. Il y a aussi le leader autocratique et aussi le leader laissez-faire. Nan tout sa yo, sa ki pi enpòtan an pou m soulinye, se le lidè demokrat. Biyokratik, otokratik, nou wè vrèman se ankò yon moun ki aji a la manyè de diktati. Tout sa ke li genyen pou l fè, li konsantre yo sou li menm. Men demokrat la se yon nan bon aksè kote ke moun sa a li vrèman bay la patisipasyon e l aple pou ke chak moun kapab jwe yon wòl nan legliz la. Men gen yonn nan lidè, yonn nan tip de lidè ki enpòtan, ke yo pa soulinye, men se le lidè sèvitè. Ka nou sove pou sèvi. Nou sove pou nou itil anndan le chan de Dye. E se sa ki ekstrèmeman enpòtan, mes bien-aimés, ke mwen avèk ou nou bezwen. Moyiz, pandan vrèman tout tan Moyiz te a Madyan, nou di sèvitè a te toujou ap karese lide pou l tounen, jiskaske Bondye pral ba l lòd, Bondye pral rele l dabò. Nan yon flam de fe, Bondye pral di Moyiz, Ivan, m tande kri pèp mwen an, fòk ou al chèche yo ann Ejip. Li pa t yon bagay ki fasil. Bondye bay Moyiz prèv. Bondye vrèman montre li avèk li, e Moyiz ale. E sa fè m konprann tou, nenpòt moun, avan menm ke ou ale, oubyen avan menm ke ou angaje, avan menm ke ou vrèman pote ankò apwòch ou nan yon bagay, ou bezwen osi lasistans de Dye. Paske mwen avèk ou, nou pap kapab fè anyen san asistans Bondye. Pa gen pèsonn kapab efektif, pa gen pèsonn kapab acheve de grandes choses si ou pa kontinye atache avèk Bondye w la. Frè byeneme, lè y ap pale de karakteristik, lè y ap pale vrèman de sa ke Moyiz te genyen nan vizyon, yo di vrèman Moïse c'est l'homme le plus patient que la terre n'a jamais connu. L'homme le plus fort, selon Nonb chapit 3 vèsè 12. Donk, gon chans gade vèsè sa a. Non, Moyiz te vrèman non sèlman li te pasyan, men osi li te vrèman yon òm fò. E se te yon lidè tou ki te gen sousi pou le pèp de Dye. E kòm mwen di deja maten an, le tan nou mank, men nou vle antre nan 5 bagay ke konsèy Jetwo a, 5 konsèy lidèchip de Jetwo a Moyiz. Oubyen 5 prensip ke vrèman ki vrèman pwouve ke mwen menm avèk ou nou kapab aprann nan lavi antanke lidè. 5 konsèy oubyen 5 prensip ke w dwe aprann ki pral ede w pou kontinye fè kous ou kòm etan lidè. Mezanmi, premye vrèman konsèy ke sèvitè Jetwo li bay Moyiz. Le leader doit prendre en compte ses limites. Lidè a dwe konnen li gon limit. Ou pa ka acheve, ou pa ka fè tout bagay. En un mot, nou ta di ke chak lidè genyen yon vid nan vi pa yo. Selon Jenèz, selon Egzòd chapit 18 la, vèsè 17 la, li di, Le beau-père de Moïse lui dit, Ce que tu fais n'est pas bien. W ap epwize tèt ou e w ap epwize pèp la. Car la chose est au-dessus de tes forces et tu ne pourras pas y suffire seul. Li di vrèman, et maintenant, écoute ma voix, je vais te donner un conseil, et que Dieu soit avec toi, l'interprète du peuple auprès de Dieu, et porte les affaires devant Dieu. Li di Moyiz, men konsèy sa a m ap ba ou, e si w mete l ann aplikasyon, w ap non sèlman l ap bon pou ou, men l ap bon pou pèp la. E mè byeneme, Moyiz vrèman te konsyan li te bezwen yon menntò. Nan lavi kwayan, mwen souvan tande anpil nan nou, nou gen papa espirityèl. Kèlkefwa, nou bezwen non sèlman yon papa espirityèl, men papa sa kapab yon menntò, se yon konseye ke Bondye vrèman mete sou wout ou. Gen desizyon enpòtan ke w ap pran, ou pa ka pran yo pou kont ou. Gen de desizyon ke w pral pran ki kapab mete w, ki kapab mete, tire w nan plan ke Bondye trase sou lavi w. Men si w gen yonn, ou gen de, li posib pou w kapab fè yon konsiltasyon. E konsèy Jetwo a Moyiz, li te ede l. M sot pale talè a, Moyiz vrèman fòme nan pi gran ekòl de Lejip. Moyiz te gen konesans. Men, konesans espirityèl, Moyiz te bezwen yon konseye espirityèl. Moyiz te bezwen yon moun ki te pou kapab oryante l nan kèk desizyon ke l ap pran. Paske reyini avèk yon pèp depi sizè di maten jiska sizè di swa, sa vle di ke Moyiz t ap epuize tèt li, epuize pèp la tou. Men konsèy Jetwo a, li pral chanje destine Moyiz. E se sa fè maten an m ap di chak moun ki la nan levanjil, ou bezwen yon mentor. Ou bezwen yon konseye. Ou bezwen yon moun. Gen de pwoblèm pou w ap fè fas nan lavi a, ou bezwen yon lòt moun. Non sèlman pou lapriyè avèk ou, men ou bezwen yon moun tou ki pou konseye w nan desizyon w ap pran. Men, m ta renmen soulinye pou ou, Moyiz te tande konsèy. Paske gen kèk fwa ou bay konsèy la, moun nan pa resevwa l. Men Moyiz te tande. M ta renmen w soulinye sa, se sa fè m titre mesaj la, Moyiz, un leader conscient. Li te konsyan de feblès li, e li te konsyan de sa ke l t ap travèse a, li te bezwen moun. Dezyèm bagay, dezyèm konsèy ke Jetwo bay Moyiz, le leader doit savoir déléguer, selon menm Egzòd 18 la, vèsè 22, 23, sèvitè a pral di l, chwazi dèzòm. Chwazi manman dèzòm! Chwazi dèzòm! M ap li vèsè 21 an pou ou. Chwazi pami tout le peuple des hommes capables, craignant Dieu, des hommes intègres, ennemis de la cupidité, établis sur eux comme chefs de mille, chefs de cent, et chefs de cinquante, et chefs de dix. E konsa, travay ou l ap aleje. Men byeneme, nou di vrèman Moyiz te tande konsèy sa yo e ki ta pral chanje. Paske Moyiz t ap mennen dè milye. Le nombre était très grand. Li pa t kapab fè travay la pou kont li. E konsèy sa a pral fè sa k rele yon desantralizasyon ki pral retire sètèn tach sou lavi l, e se sa ke Agape fè jodi a la. Nou di vrèman sa ki fèt jodi a, li fèt vrèman pou 25 an. Pandan vrèman lè 25 an, Agape ap ranplase moun. N ap ranplase e n ap fikse. Epi pandan ke ministè a ap pran ankò sa k rele matirite espirityèl. E nou nan faz pou nou pran matirite espirityèl paske n ap travèse lè setyèm ane. Dezyèm bagay, twazyèm bagay ke Jetwo bay Moyiz, li di vrèman le lidè dwa se konsantre sur son ròl. Gen kèk kote mwen wè kèk pastè, kèk lidè ale. M pa kwè Bondye rele m pou m envòlv nan tout bagay. Ou se mwen ki okipe fonksyon sa a, se mwen ki pou fè ofrann lan, se mwen ki pou vrèman sèlman genyen maykwofòn nan. Si se konsa m nan fè l, m ap fè yon legliz pou ti tan sa a. Kan kounye a m ta rive sou baton, legliz la tou kraze. Men nou vle pou nou trase yon legasi pou fanmi Agape a, pou pitit Agape yo, e pou lidè k ap vini yo, yo swiv menm tras la. E gen de step enpòtan ke nan setyèm ane a nou pral franchi, e gen de step enpòtan ke nou dwe kontinye franchi toutotan ministè ap grandi. Se sa k rele ou gon machin, machin nan lè l te nèf, Oubyen lè l nèf gen kèk sèvis yo pa bezwen w fè ladan l. Men lè machin nan kòmanse ap antre nan laj, ou gen travay pou fè ladan l, si w vle machin nan kontinye bay randman, si w vle l kontinye vrèman kontinye kous la. Ebyen se menm bagay sa a tou ki pral fèt anndan ministè sa a. Enben Moyiz te konsyan, mè byeneme, ke wòl pa l la, li te dwe jwe l e lòt lidè yo gen wòl pa yo pou yo jwe. E m teni kont ke chak moun ki antèt on depatman, alaminit ou ke w ap dirije depatman an, M sèlman la pou m sipèvize travay ou. Men ou gen lib abit pou fè travay Bondye. M p ap vrèman ba w dikte. M vle egzakteman ou gen lib abit pou egzèse fonksyon w, tout an respektan lè nòm e lè prensip. E travay Bondye a, se li ki avan pou mwen. Mwen toujou di sa, mwen pa chanje jwè nan ekip mwen lè ekip mwen ap genyen. Lè ekip mwen ap ganye, m pa chanje jwè sou teren. Moun k ap vrèman bay randman an, se ke si se li k ap bay randman, kontinye jwe. Until ke li ta reyalize ke li fatige pou l vrèman fè sa k rele yon pasasyon. Nan Egzòd chapit 18 la, vèsè 19, 18 e 19, e sèvitè a, li di, E koute, tande vwa m. Si w fè sa ke mwen menm mwen mande w la a, ou etabli vrèman de lidè, gen de gran kès ki pral devan w. Lè sa ki depase konpetans lidè yo, lè sa mwen menm avèk sèvitè, pastè Rudy n ap entèvni ladan l pou nou kapab chanje lòd dè choz. Men tout sa sè Minouche ka regle, tout sa sè Ana ka regle, tout sa frè Dona ka regle, tout sa sè Elisme ka regle, tout sa sè Cassandra ka regle, mwen menm pèsonèlman, mwen out ladan. Paske yo gon responsablite. Avan dènye bagay nou di vrèman 3, 4. Le leader dwa se menaje. Le leader dwa se menaje. Les versets 24, 23 et 22. E se dènye vèsè ke m ap li pou maten an. M ta renmen li yo, e m ap li jiska 26, paske m ap fini la. M pral fini. Nan vèsè 22, li di vrèman, qu'il juge le peuple en tout temps et qu'il porte devant toi les affaires importantes et qu'il prononce sur eux, sur les petites choses, les petites causes, allège ta charge et qu'il la porte avec toi. Se pou sa mesye dam sa yo la pas. Se pou yo ede m. Si m vrèman parèt la, m pa ka vrèman pran chè a pou m ap leve l pou kont mwen. Se pou yo prè pou yo akonpanye nou. E se pou w konsyan tou. Se pou nou konsyan tou lè yo ofri nou èd nou pou ke nou resevwa èd la. Vèsè 23, Si tu fais cela et que Dieu te donne des ordres, tu pourras y suffire et ce peuple parviendra heureusement à sa destination. Vèsè 24 pou fini. Moïse écouta la voix de son beau-père et fit tout ce qu'il avait lui dit. Li enpòtan. Men byeneme, anpil fwa, ou ka rive yon kote pafwa w bay lidè a yon konsèy, ou wè lidè a poko aplike l, se pa paske l meprize l. Paske il y a vraiment des conseils immédiats, il y a des conseils ke nou kapab itilize un peu plus tard. Se ke pafwa, se a ou menm pou swiv. Èske konsèy ke w te bay la, li aplikab? Oubyen èske yo sèvi avèk li? Men pa fòseman, jan ke w bay li a pou yo itilize l konsa, lidè a vrèman konn kijan pou l itilize l. Paske se li k konnen kisa k ap bon pou asanble a, se li k konnen osi kisa k ap bon pou travay ke Bondye konfye l la. E lese fèt, li pa ka itilize l jan ke w ba li l la. Men lidè a dwe asèpte konsèy la e pou l sèvi avèk li. E se sa Moyiz te fè. Moyiz tande Jetwo, bòpè l. Non sèlman Moyiz fin bay, Jetwo fin bay konsèy la, men byeneme m ap di w pafwa yonn nan bagay ki enpòtan, ou konn tande lè w fè siksè nan lavi, gen moun k ap selebre avèk ou. Non, Jetwo pa t sèlman vini pou l te mennen madan Moyiz nan dezè a, pou l te vini vrèman mennen pitit yo, men osi yo di li bay yon aksyon de gras. Li di vrèman Bondye mèsi paske le bra Farawon te tèlman pwisan. Lòske Letènèl, lòske vrèman Jetwo tande pèp Izrayèl la, Bondye kase bra Farawon. Misye vini anndan dezè a, li bay yon aksyon de gras. Enben, kèlkefwa lè w delivre, gen moun k ap vini pou vin bay aksyon de gras a ou. Lè Bondye chanje sikonstans lan, se pa sèlman ou menm k ap kontan, gen lòt moun k ap kontan tou. M ap fini avèk pawòl sa a nan semèn nan. E mesye Bernard di madanm mwen, kan y a prale sou bebe a, madanm mwen di timoun yo, pa ale sou bebe a, nou pa ka kontinye avanse sou bebe a. Li di manman, m wè w pa vle nou ale sou bebe a. Se pa sèlman ou menm ki t ap priye nou, nou menm tou nou t ap priye pou bebe a. Bebe a pa sèlman bebe pa w, se bebe pa nou l ye tou. Enben, mè byeneme, kan Agape delivre, kan Agape fè siksè, kan Agape vrèman pase nan dimansyon l ap pase a, se pa mwen menm sèlman k ap kontan non. Se nou tout k ap kontan. Mè byeneme, Agape se agape pa w. Agape se ministè pa w. Agape mete men w ladan pou w fè siksè. Mete men w ladan pou w avanse. Mete men w ladan pou travay la ale vè lavan. Paske vrèman le succès de legliz Agape, li se siksè ou menm. Siksè zanmi Agape yo ki t ap priye. E nou pa lwen non, mè byeneme. Bondye gen yon bagay li pral fè pandan ane. M ta renmen w sezi sa, m ap kanpe la. Piske lè a avanse, moun ki ta vrèman renmen, dabò pou plis w ap tande mesaj sa sou YouTube, w ap gen chans pou w tande l, men an menm tan tou n ap retounen avèk ansèyman sou yo. 5 prensip sa yo, gen bagay m pa di, gen bagay m pa detaye ladan yo. Ou kapab konnen osi plis sou 4 tip de lidè ki genyen yo. Wa va konnen plis toujou. Mezanmi, soyez un leader conscient. Ou bezwen yon lidè ki konsyan. Konnen vrèman eta oubyen konnen feblès ou. Lè Bondye vrèman mete dèzòm e dè fanm otou de ou menm, ou bezwen pran konsyans pou kite yo travay, pou kite yo fè sa yo gen pou yo fè a, paske yo vini, pa gen moun ki vin pran legliz la nan men w, pa gen moun ki vin pran plas ou, men gen moun ki vin ede w. E si w kwè l konsa, w ap wè siksè yo ansanm e n ap selebre ansanm. Ke Bondye beni nou e ke Bondye fòtifye chak manm. E Filipyen 3, le vèsè 16, Seulement au point où nous sommes parvenus, marchons de même pas. Le succès d'aujourd'hui va le succès de demain et va tout continuer dans la vie nou tout. Ke Bondye beni nou. Gloire à Dieu. Merci d'avance, Seigneur. Merci.